pran bagay la, mesye. Depi maten m nan lari la. M pran bagay la, mesye. Sa kak sa machann ban mwen? Kiyès sa? Kiyès sa moun nan? On sosyete. Sa k ap fèt la? Big patnè m. Ak gen lari sa. Ou konnen poze men. Ou vin nan bon lè a wi men. Bon lè. Bon lè monchè. Sa k pase? Wi fèmen pòt la mwen baz. Sa k ap fèt menm baz? Poze wi sa. Oh m pa wè w menm menm. Ah m poze cho. Apèn m sot travay la menm, m pa wè w m di shit man. Gen lontan m pa wè w, bon m pase tcheke w la menm. Sa k gen menm? Ou konnen m la menm. Bon aktivite menm. M la poze. M fèk sot rantre la tou m sot travay. On ti bagay m ap manje la gade. Monchè, pa bay m da kou non papa. Non. Ou konnen mwen e machann. Non, non, non monchè, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou konnen. Daprè ou menm, ou kòman ou konnen mwen m gen madanm pa egzanp, m pa ka manje nan lari monchè. Gen madanm. Ou pa nan lari? Hein? Ou pa nan lari? Non, kouman ou ke lari, depi ou gen madanm. E pa kay madanm ou manje, kouman ou ke li nan lari ou manje? Bon, se yon pwoblèm non. Kounye a la m manje la, lè m rive lakay la, la l fè manje, m pa ka manje, se yon pwoblèm. Ban m di w yon bagay. M pa rantre nan vi prive w non. Oh! Mezanmi non monchè. Wè fanm kounya yo. Si w met espwa w nan yo menm, w ap echwe. Non, sa w di a se yon reyalite li ye, men gen seri de bagay ou pa dwe ba yo tèlman gran gran enpòtans. M konn sa w di a se yon bagay ki egziste wi. Pase m gon vye fanm lakay la Lawòs. E mizè m ap pase a vye fanm sa. Men ou konnen, depi w avè moun nan, ou respekte moun nan nenpòt jan w oblije aksepte seri de bagay nan men moun nan men. Yo dèfwa w ap di Bondye pi Monchè, ann mache avè m papa, e zanmi m ou ye papa, m pa ta dwe rive lakay ou pou w pa jwenn anyen baz. Non monchè. Sa konn rive m. Ou mèt kwè m wi. M ap manje, m ap manje. Baz, ou konn yon bagay? Ou konn met espwa w sou yon bagay, pa egzanp, ou di a, madanm mwen ap fè manje. Lè w rive ou jwenn li te malad, oubyen ou jwenn li te fatige li pa fè manje. Kounye a la sa w ap fè? W ap dòmi konsa wi. E ou menm ou sonnen ou pa renmen menm ou te Non, li vin yon bagay wi. Si fanm nan m rive malad, li malad, li pa fè manje, m ap aksepte l. Madanm ou gen anpil zanmi baz, mwen m pa ta renmen erè sa rive w papa. Bon, afè pil zanmi an, e, li se de bagay. Lè w vin jwenn fi a, ou jwenn fi a avè zanmi l, ou pa ka di l pa fè zanmi, ou pa ka di l pa pale a zanmi. Si ou menm gen de bagay, ou pa ka wè devan zye w, se ti rad ou genyen, ou pran ti rad ou, ou bay vag. Manje, manje avè m se bon. Si w pa manje monchè, pa fòse m manje. Vye granpè m nan. Depi m sot travay depi maten baz. So, fòk manje. Tande, tande sa m ap di w. Granpè m nan te toujou di konsa, ou panse bouyi janbe dlo, ou pa panse l bwè dlo. Ebyen, yo resan, konnen m fatige, m p ap ka rete non. Pase fò m ale, bagay sa yo m pral benyen, m pran ti repoze, ou konn demen vye fò m al. Travay pi rèd. Monchè m kontan wè w baz. Gade salye madanm ou mwen baz. Ret a Bondye tande. Pa gen pwoblèm. Pi love tande, m ap tcheke w tande men. Ok, pa gen pwoblèm. Epi tou, m ap rele w tou. Ya, pa gen pwoblèm. Nan moman la baz. Ya. Ok. Konnen pitit m la se yo menm menm di mwen. Ah m la m poze m pitit mwen yon nèg la pitit anfen. Kote l al travay? Wi li poko vini non. Lèl vini m pral tande kòman lap pale m pa fè manje pitit. Kiyès? Antre non pòt la ouvè. Wap di kiyès se mèt kay la wi. Oh zanmi kay la chaje moun wi. Ak gen la wè. Oh pou dat bati zanmi sa. Ak gen la cheri. M la wi beb. Jan w bay jounen an menm? Ah m konnen. Ba anfòm? Wi. Ok. Ak gen menm ti cheri ou byen? Wi m anfòm. Gen lontan m pa wè w wi. Mwen menm tou wi. Ok. Se sa. Sa w gen cheri? Sa m gen? Tann mwen. A pa m vin la mwen vin sou lapli. Anben, se pou veso w te ret sal? Veso te ka lave, men bon m wè tab la pa byen. Sa k pase? Cheri, m pa fè manje jodi a. M pa t santi m kapab, m pa fè manje. Ou pa kisa? M pa t santi m ka fè manje jodi a. Bon, m pa swete m ka pale ansanm avè w, paske se m ap etidye, m ap travay. Men sa pa vle di m s on esklav pou sa. Hein? M ka leve yon jou m ka di konsa m pa ka fè manje, sa pa vle di m s on esklav pou sa. Men se pou m pa wè pou la premye fwa non men. Anben,. lanmou, se poutèt sa, si w wè m pa fè manje, se ke m santi m pa kapab. Ban m di w yon bagay. A di sa plizyè fwa m vin nan kay la, lè m vini, m jwenn ou nan telefòn, ou nan krèy, ou pa fè manje, menm pou lave pou lave, se yon batay, se yon pwoblèm ansanm avè w pou m lave. Menm pou m fè lanmou ansanm avè w, se yon diskisyon nan pale anpil. Men, kisa k pase menm? Ale di w bouke wè m nan kay, ou bouke wè m nan kay la, e pa vre? Hein? Tankou wè zanmi w sa, pa, sa e m pa, bon m pa konprann menm, menm, menm. Avan m ap pale wi, ou bouke wè m nan kay la, e pa vre? M jis di w m pa santi m ka fè manje jodi a, m pa fè, mwen m pa bezwen pil pale anpil sa non. E vre? Gason konn moute chodyè tou wi. Ah. Si w vini m pa fè manje, ou ka fè manje tou. Ok, ok, ok. Genlè m te pi alèz lè m te pou kò m lan. Genlè m te pi alèz. Ok. M konn sa m pral fè pou ou. M pap nan pale anpil ansanm avè w. M pap nan pale anpil ansanm. Depi w bouk ansanm avè m, m pap nan pale anpil ansanm avè w. M ap pale anpil. Ou konn kisa m ap fè pou ou? M pa pral nan pil pale anpil ansanm avè w pi rapid. Kisa w ap fè? Ou konn kisa m ap fè pou ou? M pa nan pil pale ansanm pil la paske m se yon nèg afè fi m pa bezwen diskisyon avè fi paske m pa. Moute chodyè a cheri ou pa Tande tande sa m ap di w m pa bezwen nan ni moute chodyè ni desann chodyè ou wè mwen se mwen jodi a ou pa bezwen fè manje nan kay sa bagay konsa pa enterese m paske ou wè kay sa m pile jodi a dènye dènye fwa m pile kay sa ou wè ou wè m prale la m ap kite kay la m pa pran ni rad m pa pran ni anyen kòm mwa kay la prèske tande tande kòm mwa kay la prèske rive lè mwa kay la rive w a vann sa m kite rad mwen yo w a peye kay la. Ou tande? M ap kite w avèk tout zòm lan pou n kontinye fè krèy. Epi tou m ap tou di w sa. Ou wè fanm tankou w, fanm tankou w, poko ka pran responsablite gason. Se avè papa w pou w rete. Ou menm tou avè manman w pou w rete tou. Pa gen danje. Ou pral rete avè manman w. Ou menm w ap rete avè papa w. Anben wi, m ap rete ak papa m menm wi. Li te lè li tan pou t ale deja. Nou pral soti tande. Mezanmi sa l di a e vre wi. Se pou fè manje pou li wi lap wè di pou ou cheri. Fok fè bagay pou li fok lave pou li. Men si yon jou m leve m di m pa santi m ka fè manje m pa wè tout pa anpil non. Non li non. Kòm li di se a manman. Non sa ka rive ou pa fè pou li epi fè ou fè pou li. Hein? Okipe nèg la tande pitit. Ann ale tande pitit. Wè. Ann ale pitit. Lè m vini, mwen mouda li.